Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo sa. Ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, non pa m se Moneis Mister. Si toutfwa ou poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa ezite fè sa. Abòne, pataje videyo yo, like epi kite yon kòmantè. Epi yon fanmi w vin abòne, ou p ap regrèt ke ou te abòne ansanm avèk chanèl la, ok? E jodi a, videyo ke mwen pote pou nou, se mwen vin montre nou kòman nou kapab retire yon dwa dotè sou yon videyo ke nou pataje. Nou konnen gen anpil videyo ki gen dwa dotè sou yo, nou pa fasil wè dwa dotè yo, se lè nou fin pataje videyo a sou chanèl nou, se lè sa nou wè li gen dwa dotè. Jodi a m vin montre nou kòman nou kapab retire l. Premyèman, n ap bezwen Google Chrome, ou klike sou li, la m gentan klike sou li, w ap ekri www pwen. Men ni la l deja tou monte paske mwen menm li tou sou telefòn mwen an, depi m ekri www pwen an, youtube.com lan gentan monte. Ou menm si toutfwa l poko konsa sou telefòn ou an, lè w ap ekri, w ap mete www youtube.com epi w ap klike sou li. L ap mache, ok. Kounye a, lè l fin mache, w ap voye zye w la, w ap wè 3 ti pwen sa yo, w ap peze sou 3 ti pwen an. Si telefòn ou an poko sou mod òdinatè, w ap mete l nan ti kare sa. L ap mache, l ap mache. Ok. Kounye a, lè l fin mache, l ap ba w entèfas telefòn ou an konsa. Se sou telefòn mwen m ap fè l, l ap ba w entèfas telefòn nan konsa. Ou prale la kote foto w ye a, w ap peze sou foto ki sou pwofil ou a. Epi w ap peze sou YouTube Studio. Lè w fin peze sou YouTube Studio, l ap mache. Entènèt la yon ti jan lan, se sa k fè w wè li pa rapid. Ok. Kounye a, lè l fin mache, li tounen ba w entèfas la konsa. Sa vle di sa se tout done ke w gen sou chanèl la. W ap peze la nan analiz. Kote pou analize videyo, pou wè kote ki gen reklamasyon an. N ap gade la, m ap ba l yon ti zoom pou nou wè. Men kote ki gen reklamasyon, sa vle di sa se yon videyo ke mwen pataje, li gen reklamasyon sou li. Li gen dwa dotè. Sa vle di, videyo sa li pa kapab monetize. Yon fwa l pa ka monetize, la anons p ap pase sou li. Anons p ap pase sou li. Kounye a la, w ap peze sou reklamasyon an pou kapab retire dwa dotè la. Ok, men ni, sa se tout enfo yo ba ou. Lè w peze sou reklamasyon an, sa se tout enfo ke yo ba ou. Ou prale la, kote k di Seleccionar Action. Ou wè la yo ba w 3 opsyon. Ou kapab koupe l, ou kapab kansela l, ou kapab mete l sou silans. La mwen, mwen chwazi mete l sou silans. Mwen chwazi mete reklamasyon an sou silans. Sa se kote gen reklamasyon an sou mizik ki ap pase a. La nou wè ti kare sa, se la reklamasyon an ye. M ale la ankò, yo di solo silencia la canción. Pou m fini, yo di kontinye. Continúa. Kòm telefòn mwen se an espanyòl li ye, m peze la. Ok. La yo montre w kote l ap woule. Lapoule jis pou yo kapab retire reklamasyon an sou videyo a. Ebyen se tou, se tout sa mwen te gen pou m te pote pou nou. Si toutfwa nou gen yon lòt bagay nou ta renmen konnen de plis, pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a, di m kisa w ta renmen konnen epi m ap pote l pou nou. Se te avèk nou Moneis Nisol. M ale, n ap wè nan yon pwochèn videyo.